sa m tande k ansent pou mari m nan. Ou wè la? Swa w jete pit la oubyen m drago w. Ou tande sa m di w la? Ou panse raje pa t gen zòrèy? Enben m konn tout sa k ap fèt tande. Se swa w jete pit la oubyen m tranche w ak kouto sa. Ou panse raje pa t gen zòrèy? Enben m konn tout sa k ap fèt tande. Ou tande? Epitou reponn mwen non! Hey, poko, poko, poko. Ou ka fè yon ti desann kouto a m pale avè w? Pase m wè kouto a k ba w tout otorite sa yo. Kòman pou m desann li a? W ap pale! E fini pa moute sou mwen tande baz. Konn jan w ap pale avè m. E? Tande, ou kòmanse pale twò wo avè m la, van m drago. Sa k genyen mesye? Sa w gen? M te di nou pase dèyè, m pa t di nou ouvè pòt la konsa non papa. Ou t ap fè dè, ou t ap fè dè sou moun, non m p ap chita. Ou t ap fè dè sou moun avantyè, m vini men mwen la. Kòman dè sou moun la? Yo, pwoblèm, yo. Talè, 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 talè. Sa k genyen mesye, sa k genyen? Non ou pa ka di m pou m marye monchè oh. Non monchè w ap fè, w ap fè dè sou. Kòman, kòman ou pa marye a? Non m p ap marye. Ou pa marye? Ou pa marye? Ban m di w, yo, ban m di w, ban m di w, ban m di w, yo. Non, pale avè m byen papa. Pale avè m byen. M p ap marye frè, m p ap marye baz. Poze w Kiki. M p ap marye. Poze w. Gade, ban m di w. Kòman w ka esplike sa w di a menm? Kisa l ye la? Yo nan ki radòt ou te a misye, m p ap marye frè, m p ap marye. Pou on timoun konsa pou di pou l marye menm. Sa w la w pa vle wi. Ban m di w, ou wè sè m menn, se timoun li ye. Ou tande sè m e timoun li ye. Dayè misye bèy gwòs menn, m pa nan kaka avè nou mesye. Dayè misye ap marye. W ap fè dè sou moun, w ap fè dè. Ouvè djòl ou pale avè m. Wa tande? Enben desann kouto a non. Pa manyen m baz. Lè fin ou fè bri la, epi m kòmanse tranche w la tande. Ou tande sa m di w la? M pa fè bri non. Di m non, sa w genyen? M ansent. M ansent pou Kiki. Ou ansent? W ap jete l! Se swa m tranche w oubyen w jete l, ou tande wi. Kòman pou m jete l la? Bon pitit mwen pou m jete l. Poukò? Pou ou nèg sa te ye, ou sinon pou mwen l te ye? Sa nèg mwen te vin fè nan mwen? Sa l te vin fè e ou tou sa, sa w t al fè anba l? Hein? M te renmen l. Ou te renmen l? Wi. Epi si w wè sa w ap jete pit la tande baz. Ou tande sa m di w la w ap jete l. M ap kwaze w ankò. Ou wè depi w pa jete l baz. Ou pa konn kòman w ap pase anba menm. Ou tande? Ouvè djòl ou ban m. W ap fè dè sou moun la, m p ap marye baz, m p ap marye. Ou p ap marye. E pa gen zen k ap fè m marye. M sot tande yon son nan zòrèy m. Mesye ri m ri pou nou, mesye. Ou pa ka fè m marye. M sot tande yon son nan zòrèy m la, ou di son la se timoun. Epi li te vin anba Kiki. Li te vin anba. Oh, pa de timoun yo ye. Kiki pi gran ke li. Kiki pi gran ke Kiki pi gran ke li. Wè ban m di w. Timoun pa konn marye, m p ap marye. Wè kòman Kiki depoze, m retire rad sou mwen lakay ou. Mesye, presyon n ap. Ou wè jan m abiye? E pou nou menm m abiye. Kòmsi m te konnen. Non, tande, kòmsi m te konnen. Sa m pa pè. Sa m pa pè. Radòt, radòt, m p ap marye. A wè sa m pral fè a, mesye, l ap pi di ke sa. Deplase w devan m nan. Deplase w devan m toujou la, deplase. Ou wè kounya la, ak Kiki m pral gen. Pou okipe w. M pral tranche grenn li. E grenn ki gen li genyen ki fè l ap mache nan mouda fanm konsa. Nou pa nan pil pa nan pil. Nou fin di misye m p ap marye, m ale. Yo, poze, poze. Kalm pa m bay nèg la sòti lè l vle. Kalm pa mesye. Kidnapin. Mwen te fòse nou antre. Mesye nou vin diskite yon bagay e diskisyon nan. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Aprè sa kisa? Aprè sa. E pou n ale. M ap fè Sola respekte moun. Sola kenbe mi. Epi Sola poko fin ak pa nou. Sola pou mèt mwen afè m wi. Yo mèt poze, poze papa. Ou mèt poze. M ap rive sou ou. M tande, w ap rive sou li. Anvan w rive sou misye, w ap rive sou mwen. Sola pou jere li gaspiye m. Sola pou mèt mwen menm. M plis ke mil nèg. Non. Ban m di w, gwo nèg pa nan gwosè. Non, ban m di w. Ban m pale a misye. Misye, Sola kouche m. M l ap remèt mwen. L ap remèt mwen paske kouche li gaspiye m. M ap gaspiye l. Ban m di w, kote w jwenn lwa sa a? Ban m di w, wè. Lontan tande men, lontan nèg gwo nèg te leta tande frè m. Gwo nèg, m pa gwo nèg non, men mwen menm di gwo nèg pa nan gwosè papa. Yo, aprè sa nèg. Gwo nèg pa nan gwosè, sa e nan moral li ye. Gwo nèg pa nan gwosè. Aprè sa m tande ou di konsa bèy vilaj la manti tande frè m. Bèy vilaj. Manti. Ban m di w, ou wè sa, ou wè sa, si Kiki pa marye, Kiki pral vilaj. Vank nan ou. Mwen m di w Kiki pral vilaj. Vank nan ou, m ka ba w fit. Ou mèt ale papa, ou mèt ale. A m ap ale men m pa t ka rete. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Mesye pou nèg yo fin bay sè m nan gwòs mesye epi misye di pa bay vilaj. Kyèt misye pa marye, vilaj misye prale. Hello. Bonswa. Bonswa. Trè byen, kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Ok, se yon kòb yo te ban m pote pou ou isi an. Se byen. Ok, men yon kòb delege depatmantal la te ban m ba ou. Oh, kòb pou konferans lan, wi? Wi, wi. Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Ok. Wouh! Ah, ke Bondye beni w. Bòn chans priye epi di men. Ke Bondye beni w. Non, m ap priye, wi. Wouh, m pral rele pastè Patrick. Bagay yo tonbe. Bagay yo tonbe. Bagay yo tonbe. Wouh, Bondye w gran, ou debloke kòb la vre. Ah, mesye, fò m ta priye sou kòb la, paske kòb sa, pou preche nou preche, mesye. Oh Jésus, béni soit l'Éternel, ou menm vre, ou fè l vre, Senyè. Wouh, m cho, m cho. Ah, mèsi Senyè, mèsi Papa. Sèl ou ki te ka fè sa. Ayayay. Ok, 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 ban m rele frè Patrick. Paske kòb sa, mesye. Wouh, non. Ok, ok, ok. Ban m rele l. Ban m rele l, ban m rele l. Ayayay, ayayay. Ayayay. Oh, ye l ap dòmi, ye l ap dòmi. Si li te konn sa k gen la, li t ap pran apèl la wi. Li t ap reponn apèl la wi. O sèvitè Bondye beni w. Nèg yo fè san mande. Mesye, mesye, m ap rive sou nou. M pa di nou anyen non, m ap rive sou nou. Ah, nou mèt tann mwen, m ap rive sou nou. M ap vin an granmoun. Nou bezwen yon mistik, m ap rive. Nou bezwen yon zam, m ap rive. Jan nou vle a, m ap rive. Ok, Kiki poze w. Poze w. Nèg yo fè san m manje menn. Eh, nèg yo pa konn kiyès sa non menn. Kyèt. Kyèt menn. Wè menm si w ranse menm, m ap kouche w, m ap ba w gwòs tou. Yo, nou mèt poze mesye. Wè, wè, m pral met sou mwen kounye a tande. Talè, tann mwen, m ap vini, m pral met sou mwen. Kè m kontan ayayay papa jezi papa bondye ooh kòb sa paka ouvri dèyè frè Patrick men m tann frè Patrick ooh se frè Patrick ki pou vini pou kòb sa ouvri se kòb sa twò bèl ayy. Dat sa m rele frè Patrick, frè Patrick pa janm vini mesye. Banm bay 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 ti kontwòl toujou pase ayayay se travay Bonswa frè Kerèn. Oh frè Patrick. Nou la frè Patrick chita non frè Patrick. Da nan paradi. M pito.